Chè telespektatè e telespektatris, n ap di bonjou e bonswa. Sa pral depan egzakteman avèk lè w ap gade emisyon sa ki rele Sa w dwe konnen. Nan emisyon Sa w dwe konnen, se yon emisyon ki ouvè avèk tout moun ki vle vin pataje savwa yo. Se yon emisyon ki pale sou edikasyon, ki pale sou espirityalite, ki pale sou kilti, etsetera. Alò nan sans sa, ou menm ki apresye travay sa, n ap mande w pou w kapab abòne avèk chanèl la ki se Empêchement Mass Prods, ba nou yon ti like epi kite kòmantè yo, sa se sèl fason ou kapab ede nou avanse. Mèsi. Jodi a pèsonèlman nou salye tout moun ki branche emisyon sa ki se Sa ou dwe konnen avèk prezantatè ki se Lout Redford. Alò pèsonèlman jodi a nou pral pale ou egzakteman de yon bagay kap fè aktyalite paske nan viv nan yon sosyete nou tout pèsonèlman nou viv avèk moun, nou dòmi avèk moun, nou manje avèk moun men gen yon sètèn prekosyon ke nou dwe pran. Paske gen bagay se pa jodi a y ap fèt, gen bagay se depi lontan ke y ap fèt. Spesyalman, tit sa ke nou pral debat ansanm avèk ou an, se Pa fè lòm konfyans. Jodi a gen anpil nan nou ki fè zanmi konfyans, ki di entèl se kè m, entèl se nan lalang vènakilè, entèl se boul grenn mwen, entèl se afè pa m, entèl se kè m. Sonje ke Bib la di, Malè a lòm ki se konfye a lòm. Ebyen nan sans sa, ou menm ki fè moun konfyans a 100 pou 100, w ap endui a lerè. Aprè yon poz komèsyal, n ap retounen avèk mesaj ke nou pote ba ou a. Chè telespektatè e telespektatris, n ap di bonjou e bonswa. Sa pral depan egzakteman avèk lè w ap gade emisyon sa ki rele Sa ou dwe konnen. Nan emisyon Sa w dwe konnen, se yon emisyon ki ouvè avèk tout moun ki vle vin pataje savwa yo. Se yon emisyon ki pale sou edikasyon, ki pale sou espirityalite, ki pale sou kilti, etsetera. Alò nan sans sa, ou menm ki apresye travay sa, n ap mande w pou w kapab abòne avèk chanèl la ki se Empêchement Mass Prods, ba nou yon ti like epi kite kòmantè yo, sa se sèl fason ou kapab ede nou avanse. Mèsi. Qui a tué Abel? Son frère. Qui a vendu Joseph? Ses frères. Qui a viré Jephthé? Son frère. Qui était jaloux de David? Ses frères. Qui n'était pas content du retour du fils prodige? Ses frères. Beaucoup de cas de trahison viennent de ceux qui ont le même sang qui coule dans leurs veines. C'est triste, mais c'est la réalité. Soyez avisés et faites gaffe.